Pi gwo sekrè mwen genyen ke moun pa konnen, mwen bouzen. Ou bouzen? Wi, anpil moun pa konnen, m fè moun konnen m son bon timoun, timoun de byen, epi sa w tande a. Jèn timoun wi mesye. 19, 20 an, 21 an, timoun krèm sosyete a wi. Ok, e èske dèfwa konsyans ou pa konn repwoche w di kèt mesye m twò bouzen menn fò m ta met, fò m ta chanje bagay yo pou m mennen yon lòt vi bagay sa yo? Non, non. Ou pran plezi nan sa w ap fè a? Wi. Balans pa wè nou ankò. Kraze m. Shit. M tèlman sezi m pa wè sa m ta di w ankò. M fatige wi mesye. M fatige wi. Donk la, nivo strès mwen la, li enkontwolab. Li enkontwolab. M sou chòk. M sou chòk, m pa ka. A men, ban m di w, e, kòm, avk tout respè m gen pou ou, kòm ou s on bouzen, ki mesaj w ap voye bay tout bouzen k ap tande nou la? Mesaj m ap kite pou tout bouzen k ap tande m la, yo wè sa bouzen an bay. Se fè bouzen nou medam, pwoteje tèt nou, met kapòt, epi baton dans la classe. Oh! Gad on bagay! Gad on rejeton! Baton dans la classe. M gon dènye ti kesyon pou ou. Dènye, m p ap kenbe w plis. Ok, ok. E èske w ap aksepte pou mennaj ou fè anal ansanm avè w? Wi, oh! Wi. Men, yo pa voye l pou sa tou non. E pou twalèt li fèt wi, madam. Oh oh, mwen menm, m pa konn sa. M bouke fè l deja menm. Ban m di w, nan devan oubyen nan dèyè, kisa k pi dous pou ou daprè ou? Dèyè, dèyè. Tout ti demwazèl lè yo fè ouvè lekwa, tout fè bagay nan tou dèyè. Pa tout, pa tout zanmi, li pa ka tout. Mwen di w tout sa k echwe yo. Wi, sa k echwe yo. Gyèt. Ok. Mèsi. Mèsi pou senserite w madam. M te kontan genyen w nan emisyon an. Ok. M espere w patisipe yon lòt fwa. Ok, ok. Bye bye. Pa gen pwoblèm. Bye bye. Bye. Jodi a sezisman sou sezisman. Gad yon cho cho. Suivant. Hey. Alo, welcome to Toto Show. Kòman w ye la? Bonsoir, anfòm wi, e ou menm? M byen, gras a Dye. Yeah. Bon, ou konn emisyon an deja, ribrik la jodi a rele Kesyon oze, repons oze. Èske w pare pou reponn kesyon? Ok, I'm ready. Ok. A kisa? M di I'm ready. Ki lang ou pale? Ah, ok. Anglè a gon jan l pase. Ok. Ok, premye kesyon an se, daprè ou, a kisa yon gason ta sipoze akonpanye ti bèf la pou l bay fi a plis feeling? Ok. Bon, mwen menm pèsonèlman, ti bèf mwen mache ansanm avèk dwèt, et ceci de manière slow. Paske otomatikman nèg la ap byen labe krèk mwen, byen tete l, ok, epi l ap mate krèk la ansanm avèk pwent lang ni. Donk la m ap nesesite ke li penetre m avèk dwèt li. E pa menm jan ansanm avèk gwayil bout zong tou lèd k ap chwit chwit vin chire fèy langèt mwen non. Ayiti, ou gen de coupures de courant nan sistèm kò a. Pou men moun nan byen clean, ok, zong li byen fèt, men l byen pwòp, epi l ap glise dwèt li tou dousman, tou dousman, l ap glise l epi l ap mate krèk la ansanm avèk lang li. Epi l ap fè va e vyen a dwèt li tou dousman. Oh, kòman dousman pati la? Vwa a sonnen byen. M p ap bay plis eksplikasyon, paske pale sèlman m ap pale de sa la. Wouyy. Enposib sou plumen, enposib sou plumen tonnè, ooh, ah, enposib sou plumen. Sa k pase la? Pa gen lòt kesyon. Bon, ok. Dezyèm kesyon an, yon ti bagay, yon ti bagay trè senp. Pou ou, patnè ou a ta sipoze gen ti zozo oubyen gwo zozo? Gwo zozo. Ti zozo yo ridikil, ha. Sa k fè sa? Gwo zozo, cheri, fò l byen long, byen plen. Ok, paske m pa yon fanm ki gen tou. Dayè e pa lopital m vini, e pa piki m vin pran, e zozo m vin pran. Ok. Fò m jwenn yon bèl baton zozo byen long, konprann, byen plen, ap fofile anndan m. M ap marye avè w, m ap marye avè w, sa w fè a la? M ap marye avè w. Ey, madanm ou ye. Pou m santi gon bagay k ap antre, otomatikman l antre, tout tan fi an poko bay ti kri, ti jemisman lè bagay la fèk antre a, sèke w p ap regle anyen, doktè yo pikou vin bay. Konprann? Lè bagay la ap antre, fò m ka ouvè bouch mwen, m fèmen de zye m pou m. Ok. Men koripsyon an tande, wè kote koripsyon soti? Se konsa. Wi, se te kesyon sa pitit. Ou gentan mete m nan tout eta mwen la. Daprè ou, daprè ou, yon relasyon seksyèl, konbyen tan l ta sipoze dire? M pap jije relasyon seksyèl sou timing. Poukisa? Paske yon relasyon gen dwa dire, yon pati sèks gen dwa dire 2 minit, li pi bon ke youn ou fè tout tan ap fè lanmou yon moun sou kabann. Bizarman, ti plumen ke w ap vòlè, swa nan machin, nan lari, nan restoran, nan twalèt, yo toujou pi dous e pi bon ke lè w sou kabann w ap pran san w pou fè lanmou avèk yon moun pafwa. W ap byen pale la. Ya, paske plumen sa yo toujou pi dous, ok, yo pi bon. Imajine w moun nan, ou nan yon restoran ansanm avè l, so w retire kilòt lan ba li epi w fè fa w vire epi moun nan fè dèyè w. Plumen sa yo, yo. So w ko fè yon plumen nan pis sal de dans nan aswè, moun pa wè moun, moun ap ploge epi lè tout moun panse ploge w ap ploge ou menm w ap pran bon zozo pitit. Tou kanpe. Tou kanpe, nèg la annik pran w pye w, li pase men anba w pye w, li leve l kanpe, ou konprann? Lè sa ou konnen bòbòt la gon jan l fè. Konprann, ou konnen gon bò janm ou k leve, li ouvè, epi l pase kilòt la on bò, sa rele virgil. Li fè on virgil pou ou. Ok. Epi l tache zozo a. Gade pitit plumen sa yo tèlman dous woy. M gentan ap reflechi a youn de fè konsa la gade. M gentan sal kò m la. Sispann fè foulay. Bon, e twòp foulay monchè. Mezanmi! Èske w ban m dwa pou m poze yon dènye kesyon? Wi, vas-y. Ok, ki pi gwo fantasm ou? E si w fè l deja, kisa l ye e kijan sa te ye? Non, m poko reyalize fantasm mwen non, se yon threesome avèk 2 garçon. Ok. Men kijan w ta, kijan w ta renmen sa fèt? Pandan youn ap byen ban m zozo epi m ap souse kòk on lòt oubyen pandan on lòt ap mete m nan on pan kabann epi m kouche epi lòt la mete zozo a nan bouch mwen, l ap taye m nan bouch, youn ap taye m nan bòbòt, youn ap taye m nan bouch. Ouh! Cho a cho jodi a. Pandan m ap fè ti bèf pou youn epi lòt lan ap ban m on back shot. Oubyen pandan lòt la ap pran lang avè m byen manyen tete m karese m epi lòt la ap zozo. Sa m ap bay la? Ok. Pou sa, sa se pi gwo fantasm ou? Yeah, but m poko reyalize l. M pa need li non plis. Ok. But m swete anvan w mouri oubyen anvan w gon laj ki antre ou reyalize l epi pou foli a pase. Ou konprann? Non, m pa sou li ankò non, bizarman, men se te pi gwo fantas mwen depi lontan. Pa menm 2 sèlman, bon m te menm bezwen 5 gason nan yon chanm epi mwen m nan mitan kabann nan. Ti rès la se pou Letènèl. Pou m ap gade yo k ap Sa se gè. Wi. Ou panse w t ap sòti vivan? Antre nan yon chanm ki chaje gason toutouni lage kò m nan mitan yo. Tèlman m konn zozo, m renmen zozo, m konn zozo. W ap viv pou zozo, w ap respire pou zozo, ou vle mouri nan zozo. E vòlò e! E vòlò e! Kòman yon fanm fè, m pa konn kòman yon fanm fè renmen fanm. Non, gen fanm ki renmen fanm epi yo still konsyan ke zozo a bon, y ap pran ti zozo yo akote. Ou konprann? Bon, pa lapèn ke ou di ke ou se yon ou lesbyàn, pandan se tan w ap itilize fo kòk. Yeah, bon. Pou mwen menm, vrè lesbyèn nan pa use toy ditou. Se Sa gen rapò avèk fòm gason an menm. Exactement. Alèz. Men se yon moun ki biseksyèl ki ka itilize toy. Depi w nan itilize toy cheri ou manke yon bagay ou poko ka lesbyèn ok. Ah, men medam, medam ki lesbyèn yo k ap tande m yo la, Bondye konn sa l t ap fè lè l te met, ah Bondye konn sa l t ap fè lè l te met zozo a nan fòdjanm Adan. Li konn sa l t ap fè.